M gon 2000 dola la. M pa ka pran nan men w, m pa t di w m gen pwoblèm lajan. Cheri, ou konnen bòs la rele fè konnen ke machin nan prepare pou n al pran li. Se vre? Ebyen, pa gen pwoblèm. Bon, tann dat sa, m te byen swaf sa. Tann dat machin nan nan men bòs la. M panse bòs la pa t ap bay machin nan ankò, non. Paske m te gentan fè lòt ide la, m te pran machin nan al mete yon lòt bòs. Si tout fwa li rele w, pa gen pwoblèm. Konbyen kòb li di w? 800 dola. Bon, de tout fason, m pa kwè bòs la ta vire pawòl non, paske m te pale ak bòs la. Epi, de tout fason, pa gen pwoblèm, n ap rive kote l. Ou konnen ke machin nan gentan gen 2 semèn, ou konprann? Gade pwoblèm mesye. Konn ti dòmi vole m la. Kote l dwe pake la mezanmi? Kwè l ta ale wi. Mesye rele m nan kote l ye. Alo papi. Kòman w ye la? Kòman w ye la? Anfòm wi. Kote w ye la? Oh, ou konnen m te gen pou m al travay, m prèske rantre travay la wi. Kounya menm yon ti dòmi k ap vole m pa t ka di m w ale cheri. M konnen, m pa te vle leve w, ou konnen m wè w t ap dòmi. Ok cheri doudou. I love you. Love you too. Bye bye. Bon, m al mennen w travay jodi a. Apre sa, pou nou kontwole lòt aktivite yo pi byen pase machin sa te ban m pwoblèm anpil. Chak fwa sa m ap sot travay, lè fini m ap al mennen w travay, li pa fè sans menm. Gèt mesye, fò m rele Reji wi. Aswè a gon babekyou la mesye. Ap chaje fanm. Non, fò m bay misye yon kòl pase m pa ka pa ale, m pa ka ale mwen sèl mwen. Fò m bay misye yon kòl. Ap gen twòp bèt. Mesye. Ey, Reji, sa k ap fèt? Monchè, m rele w la frè m, aswè a gon babekyou lakay la frè m, ap gen anpil fanm man. Ou wè m rele w la, oh yes, ou wè m rele w la, fò nou fò, aswè a fò w la man. Ou konprann? M pa kwè m ap ka la non, men ou konnen m gen ti nyès mwen an, m te gentan gen randevou avè l, m ap pase pran l pou m al mennen yon ti flannen nan pak la, epi m pa kwè m ap ka la. Ou pa ka pa la menm? M p ap ba w manti. Yeah, m t ap byen kontan m ta va la vre men so li p ap bon pou mwen, m ka vini ta. Enben w a ban m bri. Enben ok. Bonswa la madam. Ou anfòm? Kòman ou kanpe konsa? M santi w ti jan tris jan m wè w kanpe la. Non, pa vrèman. Se vre? Ou bèl moun tankou m. M renmen lè w bèl moun konsa w relax, ou kanpe ou souri, tout bagay nèt. Bon, konnen, kay ou pa menm jwe, ou just ap relax. Se vre? An palan de sa, kòman w rele? Mwen menm, ou bezwen konn non m? Yes. Sabrina. Ok Sabrina. Bon, kòm m pa konnen m wè w kanpe la, yon bèl moun tankou w. M pa konnen si m te ka, si w te kapab, menm se 2 minit, pou m ta esplike w sa m bezwen di w la. Manman m toujou di m konsa, pa, lè yon moun ap pale avè w, si pa bo l ap di w, m ap tande w. Men se yon madanm marye m ye mesye. Si se yon enfòmasyon w ap chache, m ap tande w. Sa pa anyen, sa pa anyen. M pa jalou, m pa. Sa pa anyen pou ou, men yon bagay pou mari m, si l ta vin konnen sa m pral di l. Non, n ap jere sa kanmenm. Kisa n ap jere a? Ou bon konnen, ou konn bagay yo. M pa konn anyen mwen menm. Mezanmi, eh, bòs la pa menm ban m anpil jou travay menm. E kounye a, kòb kay mwen, e mwa kay mwen rive, m pa gen kòb pou m peye kay la. Mezanmi, hey, sa bòs la fè m la? Oh, oh, oh. M panse w mwen se yon moun, m panse w gen pwoblèm, ou pa vle esplike m pwoblèm nan. Pou n ka fè sa pou pi brèf, e m konn depi fanm gen pwoblèm, m deja konnen tout bagay. M pa gen pwoblèm, m pa konn kisa w panse. M gon 2000 dola la, m ap fè w kado l. M pa gen pwoblèm, m pa konn sa w panse, si w ap fè m wont, si w p ap wont, m pa konnen. M pa ka pran lanmou, m pa di m gen pwoblèm lajan. Non, sa pa anyen non, pou konn sa. M just ap fè w kado l paske m pa renmen lè moun ap soufri yon fason, epi sitou yon bèl moun tankou w, m pa ta renmen apre m fin deplase m panse yon pwoblèm pi grav rive w pou sa, epi sa te ka jere yon lòt fason. Te volonte w ap fè m kado l, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ok. M pa ka ba w nan lari a non, paske ou konnen mwen m pa fè bagay sa yo non. Si w ap fè yon bagay pa w la, m pa vle moun wè w. W ap monte mach eskalye a, m pa vle. Pa gen pwoblèm cheri. M ap swiv. So you happy today, right? Yes. Because your uncle said he come to get you. Yeah. Yeah, where you are going? To the park. The park? Yeah, I know that. So you going to the park with your uncle? Let's go. You promise me to be good, right? All right. Hey, let me open the door for you. Oh! Really? Ou konnen, ou panse m pa t ap vini? M t ap vini. Sa k pase, papa? Oh, sitwayen. Oh, oh. Ou konnen, m t ap tann ou anpil, wi. Sa w di m la? Yeah, depi bò 3 zè la m kanpe deyò a, wi. Put your seat belt on. Okay, grandpa waiting for you, okay? All right. See you. Bye. Ou pa bezwen anyen m mache pou ou? Non. Ou bon? Wi, m vle ale nan pak la kounya la. Ti mennaj mwen pral vin kote m la. Bagay serye men. Wi, li menm ki pral vin kote m la. Paske m te gen randevou avè l pou l vin kote m. Bon, mwen m panse soti ou ta pral soti la, jan m wè frè la la menm. Ya, m ta pral soti, men depi l vini, depi l vini kote m nan, m ap oblije rete. Ok, ok. Enben, sa w panse? Mwen m genlè m ap lage pye m. Ebyen, si w ap fè yon ti tan toujou. Ou ka fè yon ti tan kòm li poko vini, bagay sa yo, men. Enben, pa gen pwoblèm menn. Ya. Alo, Redji? Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, anfòm. Mezanmi pitit, sa w konnen t rive m la? Yeah. Bòs travay la pa blo m wi frè. E li pa menm ban m anpil jou travay menm. M konnen la. Wi, kòb travay mwen. Li pa menm ban m anpil jou menm. Kounye a kòb kay mwen pa kont. Kounye a m pa konn abitye mande non. Men m di m ap oblije rele w pou m di w kòman w ka ede m pou m ka peye mwa kay la. Sa vle di ou vle. Anben ok, ok, m deja konn sa w vle di, ok, de tout fason, ki kote w ye la? Mwen bò lakay la. Anben ou mèt poze m ap rive sou ou nan 3, 4, 5 minit. Enben ok, m ap tann ou. Dakò. Lè w gen yon nèg, menm si w pa mande l toutan, men si w angaje, w oblije rele l pou w mande l. Paske si bòs travay la blo m, m oblije rele l pou m mande l, kòm m pa konn mande l toutan. Bonswa madam. Eh madanm nan bèl wi. Mèsi. Pa kote ou pral ou bèl konsa? Ou pa ka lage kò a. Wap di m la, tèt chaje wi. Se kòman bagay yo ye menm, kòman wap bouje? Ah, konnen patwon blo mwen. Sa wap di m la. Sa fè m te oblije rele w. Te ka ede m paske ou konnen m pa mande w pou sa. Nan men bon ou konnen. Ou oblije. Ou konnen, ou konnen m on ti jan prese la tou. Machin madanm mwen an pann sa fè 2 semèn la. Kounye a la m poko menm ka peye l. M ta di w si m ta gen yon kòb la, se pa ou ki t ap jwenn li nan moman sa. Oh! Sa w di m la? Ou gen madanm tann dat m ansanm avèk ou la pou se jodi a m konnen ou gen madanm? M oblije sorry pou ou cheri. Ou gen madanm? Kòman ou gen madanm nan? Ya, m oblije sorry pou ou, m ale. M pap ka Pou dat m avè w jodi a m konnen ou menm ki fè sa, ki fè sa? Non, bon, sa k fè m te ansanm avè w toujou, paske ou potko janm ban m bil. Si w te ban m bil, Men se yon jou pou sa, se yon jou pou sa. Si m avè w m angaje, m bloke pou lajan, m oblije mande w. Malerezman, li pap bon pou mwen. Oh! Nou oblije kite ba sa vag. Mezanmi ou menm ki fè sa? M pa gen lajan. Se pa fòt. Kòm ou jwenn a yon bon fanm, se sa k fè m pa t konn mande w lajan. Si m te konn mande w lajan, jodi a ou pa t ap fè sa. Kòm m pa p mande w ankò, ou tande m pa p mande w ankò, nou te ansanm, nou pa ansanm ankò. Kòm se ou k fè m aksyon sa, m te gentan mete tout fanmi m okouran, nou ansanm lontan. Pou se jodi a m konnen w gen madanm, Emile. Antouka cheri, nou pa nan tout bagay sa. Ou menm ki fè m sa. Nou pa nan tout bagay sa. N ap wè kanmenm. Ebyen kòm se yon ti sina m te ye, se sa k fè m pa t konn mande w lajan. Men si m pa t yon ti sina, m pa t ap, m t ap mande w lajan. Kòm se yon ti sina m te ye. M gentan fin di sa m ap di w la, bay. Ok, kòm ou jwenn bon fanm, se sa k fè w fè sa. Bon fanm ou jwenn, tande. Ok, pa gen pwoblèm. Bon fanm ou jwenn. M pa ti sina, m tou kite ti sina depi jodi a. Ah! Redji ou menm ki fè m sa? Ok. M pa la ankò, ok. Gade sa Redji fè m. M bloke pou kòb kay. Oh, Dada, sa k pase? Pitit. Sa k pase w ap mache konsa, w ap pale? Kòman w ye? M pa wè m la sè m. Pitit, sa k pase menm? E kon sezisman m fè pitit. Pa ban mwen. Redi pitit, m bloke pou kòb kay. Patwon, pa ou konnen m pa jwenn anpil jou travay. Kounye a m mande patwon an pa ban m anpil jou travay. Kounye a m rele Redi, m mande l yon ti kòb pou m ka peye kay la. Redi di m konsa pitit, si l ta gen lajan èske mwen ta bay li. Kounye a l gen madanm. M pa janm konnen dat m a Redi la. Sa w di m la a? Wi. Lè m ap act nan fason pa m, ou toujou ap di m moun gaye. Ou menm k ap pran pòz bon moun ou, gade sa k rive w. Pitit, m pa t janm konnen Redi t ka fè m sa non. Lè m ap di w vin menm jan avè m, ou pa vle gade mwen. Ou te pale m, ou te pale m pitit. M p ap pran nan kou sa ankò. Bagay sa yo pa ka rive m mwen menm, bagay sa yo pa ka rive m. Wi pitit, m ap ranmase pye m pitit, sa p ap rive m ankò. Degaje w sè m, degaje w sè m. Ebyen m ale wi sè m. Ebyen pitit. M ale. Bay kot yon ti mennaj. Oh, va chache youn pou mwen. Ya m ap fè mennaj mwen ap vini. Depi l wè m tout dan l deyò. Bon, ou konnen se sa lanmou wi frè m. Ya e konsa wi frè m. Antouka. Hi. Hello. Se zanmi w? Wi, se zanmi m Marc. Hello. Hello. Rosie. Se Marc. Li gen mennaj? Non, misye pa gen mennaj non. Misye ap viv pou kò l. Ah bon? M gen yon zanmi m ki fèk soti nan yon relasyon la. Ah bon? Ebyen, m ap mache ak tout chans li. Yo, pou dat m ap soufri la, m ap chache yon moun zo. Ebyen, ou tou jwenn chans ou. Ebyen, voye m anlè cheri. Ban m rele l. Telefòn ti fi sa. Telefòn li. Ok. Dada pitit. Dada. Ehe, di m nan koko. Cheri. M jwenn moun nan pou ou wi sè m. Kisa w di m la? Jan w tande l la. Oh, pitit, bon, m fèk sot nan bagay konsa. E, m fèk kite nèg la, pitit, pou m gentan jwenn yon lòt nèg, pitit. Oh, jan w tande l la, pran chans ou sè m. Sa w ap fè, w ap vin jwenn mwen? Ebyen, m ap vini, pitit. Kote w ye la? La yon fanm, mwen se yon fanm ki gen chans anpil. W ap konn jòj. Nan apatman bò Rozàn nan m ye. Ebyen, oke, pitit, m ap vini. Oke, cheri. M ap tann ou. Dakò. Dakò, cheri. Depi se mwen menm ki di w yon bagay, se ratifye. Tout bagay cool. W pa bezwen nan koze non. That's it. Wi, ou wè m di m ak. E moun konsa, e moun konsa, e moun konsa m ap mache. Tann mwen. Ou wè m di m ak li mèt poze. M di m ak mèt yon ti wòch ravèt sou kè li mèt poze paske fanm nan ap vini. A pa li. Bonswa mesye dam. Bonswa. Dada pitit, men ti pwodwi a. Men ti pwodwi a m kite pou ou a. Sa e mennaj mwen. Bonswa. Li pa mal non, bonswa. Se Marc. Mwen se Dada. On bon ti diri 100 pay wi. Ou gen gou pitit. Damou. Mèsi pitit, on bon ti chwa ou fè mwen. Mèsi. Mwen byen kontan pou ou Marc. Mwen byen kontan pou ou menm. E pa madanm Reji? Oh oh hey Gade kare koze mesye. Fòm rele Reji poum di Reji bagay sa mesye. Oh fanm pa ka rat konsa tout hey gade koze mesye ah yo pa bèl. Yon bal anlè menn, se pèp Sendomeng menn. Lè rive nan bal la, m avè yon patnè m menn, nou abiye trè chè menn. Lè rive menn, nou ap danse avèk de seri ti medam, nèg yo koumanse fè jalou nèg pa m. Goumen tenten nèg pa m, nèg yo rale manchèt zanmi m. Si se pa mèt bal la k sere nou zanmi m, nou t ap pran kout manchèt, nou t ap chache tout po nou nèt. E sa k fè se bon pye nou k mete nou deyò zanmi m. Sa fè gen de seri de bagay ou koumanse granmoun ou vin pa bay pa lajan. Wi, Sendomeng lan trè danjere nan sèten pwen, sitou nan bagay sa. E medam yo menm tou, lè yo wè w sot Ozetazini oubyen w sot Ayiti, oubyen kanpe, ou abiye chè, yo prèt pou yo ofri w sesi, ofri w sela, ou konprann? Men si w pa pran men w, ou lache kò ba yo, lè w gade w ou nan pwoblèm. E nèg sa yo menm, sa k mache tou goumen. Sitou nèg kanp Sendomeng yo pa abiye fre. Nèg yo toujou santi bannann, santi kafe. Ou menm lè w sot nan vil la ou gen bon pafen sou ou papa. Epi se sou tout fanm tonbe. Epi nèg yo koumanse fè jalouzi. Ou menm si w pa gen bon patnè ki pou sove w, nèg yo fann do a kout manchèt wi papa. Sa rive m deja menn. Yeah, se anpil, anpil prekosyon. Pou fè. Men aktyèlman ou di w granmoun, ou pa granmoun, epi w ap fè jèn jan. Non monchè, afè granmoun nan li menm, sa pa nan pwogram nou. Tou senpleman, laj ap rantre, epi ansanm. Eh papa! Oh, sa gen? Sa ka fèt? Kòman sa ye? Ah, bagay yo bon nan moman frè men. Monchè, mesye, on sezisman m fè la. Ou pa konn yon kote m ap pase la, m wè madanm Reji ki men nan men avèk on nèg, nèg la men nan senti madanm nan mesye. Oh! Waw! Non monchè, ou fè m sezi. Reji pa m nan wi. Wi, Reji, Reji nou konnen. Jan m konnen misye travay di pou okipe dam sa. Jan m konnen misye renmen dam nan. Jan m konnen ke misye fè sousi pou dam nan nan anpil bagay. Sa w di a bon verite. Bon verite. Nou mele. On sèl bagay silvouplè, pa mete m nan zen. Non, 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 non. Wi, il est vrai ke nou pa ka mete w nan zen. Men on tèl bagay konsa pa ka rete nan silans. Fò Reji ta konnen monchè. Ah non yo di w pwoblèm a yon gason se pwoblèm a tout gason. N ap pran kou. Non men, m twouve sa dwòl. E m mande kijan sa sa fèt. Èske w si ke w santi nou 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 M konn madanm Reji sitèlman byen mesye. M di nou bagay la fè m mal wi. Se vre, ilèvre se yon bèl dam. Yon bèl dam byen pòtan, byen kanpe, konprann. Men m pa kwè ke li te kapab fè Reji kou sa. Bagay la misye zanmi m vre, silvouplè mesye pa di, pa mete m nan zen paske m pa ka, m pa ka wè ak ki kouraj pou m di misye sa. Bon èske, èske yon nonm, bon sa yon moun dwe fè la, kòman w fè, èske gen fanm aktyèlman ke yon nonm ka fè konfyans? Hein? Mwen menm sa m wè, n ap pran kou, n ap bay kou. Bon, e, bon, m pa, m konprann wi, men sa fè mal. Ou konprann? Li pa, bon, de tout fason, nou dakò, nou konprann ou vin konnen sa. Nou p ap nonmen non ou, ou konprann? E men kanmenm, fò nou chèche yon fason. Men mesye, n ap kraze ankò. Ok, sa m di nou, pa mete m nan zen. Non, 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 non. Epi, pa di moun sa ankò, non. Nou konnen. Men pa gen pwoblèm non frè m. Ya, respè. Ok, bèl papa. Ale, ann al non cheri. Dada? Dakò, cheri. Cheri, dakò. Mike. Cheri. Pou kò Dada li abite wi. M pa konn kote w ap dòmi aswè a. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri, n ap late night, ok? Ok. Mare G la. Sa w di m la a? Wi. So, non monchè, afè granmoun nan li menm, se pa nan pwogram nou. Tou senpleman, laj ap rantre, epi.